Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo, leve kanpe pou n defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou w yon lòt edisyon sou inisyativ pou yo tounen lakay la. Nou remèsye tout sipòtè nou yo ki te deja gade videyo nou yo, ki te deja vizite sit entènèt nou an pou aprann plis de travay òganizasyon an gen pou l fè yo. Ban m raple w ankò, sit entènèt nou an se www.lanbimawonayisyen.org, kote ou kapab jwenn imèl nou, nimewo telefòn nou, ou kapab voye mesaj ba nou pa imèl oubyen pa tèks. Ou kapab rele nou tou, di nou sa w panse de mouvman Lanbi Mawon Ayisyen an e slogan nou an tou, defann enterè goud la, kijan ou idantifye avè l. Nou di w mèsi, ou menm ki te deja gade videyo nou yo, pataje yo sou rezo sosyo avèk zanmi w, avèk fanmi w. N ap mande w pou toujou kontinye fè sa, pandan ke nou menm sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, jèn sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, ap pran angajman pou nou kapab kreye imaj ideyal ke nou ta renmen wè nan sosyete nou an. Jodi a, kòm ou konnen se 18 novanm 2019, anpil nan nou konnen se yon fèt nasyonal, jou Vètyè a. Kòm nou toujou pran opòtinite sa yo nan jou festif sa yo, nan jou ki fèt nasyonal yo pou nou swete tout kamarad nou yo, tout konpatriyòt nou yo kouraj paske nou konnen nan yon jou konsa, malgre se yon fèt nasyonal li ye, e pa tout konpatriyòt nou yo, e pa tout nasyon an vrèman k ap selebre fèt la. Li te dwe yon jou festif, kote tout moun te kapab rejwi, te kapab selebre, te kapab komemore gwo travay sa a zansèt nou yo te reyalize nan jou ki te 18 novanm 1803, ki te vin abouti avèk endepandans nou, ki te deklare nan vil peyi m, ki se Gonayiv, premye janvye 1804. Kidonk, n ap itilize opòtinite sa a pou nou di tout konpatriyòt nou yo kouraj. Jan bagay yo ye nan sosyete a la, yo pa kapab ret konsa, kòm nou toujou di sou platfòm òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an, pou espere ke gen yon chanjman k pral fèt nan sosyete a, men sa ki pi enpòtan, sa ki pi esansyèl la, nou vle ke ou menm, ou mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou fè pati de chanjman ki pral fèt nan sosyete a. Jodi a, se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 42 sou inisyativ Pwojè Tounen Lakay la. Kòm ou konnen, inisyativ Pwojè Tounen Lakay la, se yon inisyativ Lanbi Mawon Ayisyen te pran pou l ankouraje konpatriyòt ayisyen yo k ap viv odeyò de peyi a pou non sèlman prepare tèt yo, men tou mete tèt yo nan pi bon pozisyon pou yo kapab fè pati de chanjman peyi a. Jodi a, anvan nou pote rezon nimewo 42 a pou ou, nou vle poze yon ti kesyon pou sipòtè nou yo. Ou kapab pataje videyo sa, li vrèman enpòtan tou. Paske kesyon nou gen pou ou jodi a, li konsène tout Ayisyen nèt k ap viv odeyò de peyi a. E kesyon an, se ke nou menm k ap viv odeyò de peyi a, espesyalman nan peyi ki gen majorite blan yo, si toutfwa blan yo ta deside pou yo retounen a lesklavaj, kòman nou menm pèp nwa ki odeyò de peyi nou, k ap viv nan peyi yo, kòman nou menm nou t ap defann tèt nou? Paske se yon kesyon ki boulvèse m anpil, m panse avè l anpil. Kòm yon sitwayen k ap viv odeyò de peyi a, k ap evolye odeyò de peyi a, ki ta renmen evolye anndan peyi pa m, mwen poze tèt mwen kesyon sa a anpil fwa, mwen bezwen konnen èske konpatriyòt mwen yo y ap panse avèk sa tou. Kijan nou menm kòm pèp nwa, kòm refijye ayisyen k ap viv odeyò de peyi a, nan kenenpòt peyi w ap viv la ki gen majorite blan yo, si toutfwa blan yo ta deside yo pou yo retounen a lesklavaj, nou menm pèp nwa, kòman nou t ap defann nou kont sa? Èske nou t ap gen posiblite pou nou fè yon lòt Vètyè sou tè pa yo a pandan n ap evolye sou teren pa yo a, kote yo kontwole resous estratejik yo, kote yo kontwole tout bagay nèt, tout aspè nèt ou ka imajine ki fè yon sosyete fonksyonèl, se blan yo ki majorite a ki kontwole sa nan peyi w ap viv yo. E kesyon jodi a Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou, se ke èske ou menm ou ekipe ase pou defann tèt ou kont agresyon sa a, potansyèl agresyon sa a, si toutfwa blan yo ta deside pou retounen a lesklavaj, pou mete nou menm pèp nwa an esklavaj ankò menm jan yo te fè, menm jan yo te deside fè dèzane de sela, kòm nou konnen istwa a, mwen pa bezwen pèdi tan repete l pou nou. Kesyon an senp, kòman nou menm, pèp ayisyen k ap viv odeyò de peyi nou, nan peyi ki gen majorite blan, si toutfwa blan yo ta deside pou yo retounen a lesklavaj, kòman nou menm nou t ap defann tèt nou, kòman nou menm nou t ap defann konpatriyòt nou yo? Ok, se kesyon sa nou vle pou panse avè l pou nou. E jodi a, se yon plezi pou nou pote pou ou rezon nimewo 42 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. E rezon nimewo 42 a, se ke nou vle ke fèt nasyonal yo rete fèt nasyonal, tankou ou konnen, premye janvye, fèt de lendepandans, nou gen tout fèt sa yo, jou dèzaye, premye me, 18 me, 17 oktòb, 18 novanm, nou vle fèt sa yo, yo menm pou yo rete fèt. Nou pa vle ke pandan pèp la ta dwe selebre, ta dwe komemore jou festif sa yo nan kilti nou, pou se manifestasyon k ap fèt, pou timoun pa ka al lekòl, pou moun pa ka soti nan lari a antreprann aktivite oubyen patisipe nan aktivite ki pou komemore jou selèb sa. Ok? Se sa nou vle pou rezon nimewo 42 sou platfòm, sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la ye. Rezon nimewo 42 a, ban m raple w ankò, se ke nou vle pou fèt nasyonal yo rete fèt nasyonal, kòm ou konnen yo, premye janvye, 2 janvye, nou gen premye me, 18 me, 17 oktòb, 18 novanm. Nou pa vle ke nan nouvèl Ayiti a pou jou fèt yo, se pèp la, pitit peyi a, se nan lari y ap pran, voye wòch, boule kawotchou, al nan manifestasyon. Nou vle jou sa a pou l yon jou solanèl kote tout zanmi, fanmi ka reyini ansanm pou yo kapab sonje, pou yo kapab komemore gwo travay sa yo zansèt nou yo te fè pou nou an, ki te pèmèt nou ka rele tèt nou yon peyi, yon kilti ke nou te kapab genyen kòm pèp ayisyen, e nou vle rezon nimewo 42 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, se sa nou ta vle l ye pou nouvèl Ayiti a, pou fèt nasyonal yo rete fèt nasyonal. Nou di w mèsi ou menm ki te gade videyo sa, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Se te kamarad Wetzer ki te pote pou ou rezon nimewo 42 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nan non Granmèt la, nan non zansèt nou yo, lanbi mawon ayisyen, ann nou defann enterè goud la. Mèsi bokou.